nan bawo de Jérémie. Mwen genyen egalman yon mastè an koperasyon entènasyonal e èd imanitè. Mwen se pwofesè a ILEA, donk nou ansenye sa ki gen a wè ak rezilyans e rediksyon de katastwòf. Donk, men premyèman, m se yon sitwayèn angaje. Donk, nou travay anpil ansanm avèk kominote yo pou nou kapab ranfòse kapasite yo sou wòl ke yo menm yo genyen pou yo jwe anndan sosyete a, sa k ap rann ke yo menm yo pi rezilyan. Donk, tankou m di nou, se yon plezi pou nou fè ti bat bouch sa aprèmidi a ansanm avèk nou. Mèsi, Madam Christine. E ke nou kwè ke konferans sa pou aprèmidi an, èske nou la ansanm avèk nou? Èske nou la? E nou salye Enstiti Charlemagne Péralte, vrèman, ki akonpaye de direktè li, e nou vrèman felisite prezans yo, e ki te la vrèman byen bonè, e nou vrèman apresye sa. E nou apresye, anfèt, prezans chak moun ki fè deplasman e ki bay enpòtans avèk ti moman sa ke nou pral koze ansanm. Mentnan, pou konferans lan, an tou premye lye, nou konprann ke nou an prelid de fèt bikolò nou, fèt drapo nou, ki pa sèlman de bout twal ki kole ansanm, men ki se yon senbòl sakre, yon senbòl ki sinifye ke nou s on pèp, nou se yon nasyon. E ke otou de sa, jodi an, nou fè fas avèk de sitiyasyon ekstrèmeman difisil nan peyi an, ki konn fè ke nou parèt dekouraje pa rapò avèk tout nosyon de sivism e ki se tout valè ke nou pral wè ansanm avèk Madam Christine, jisteman ke tout valè ki lye a nou menm kòm sitwayen, kote ke ki fè apèl a tout devwa ke nou genyen anvè kolektivite an, anvè kominote an, anvè peyi an, anvè nasyon an. An tou premye lye, n ap genyen pou prezantasyon an yon kad teyorik kote ke nou pral eksplike nou avèk Madam Christine, jisteman kèk nosyon sou sivism ki jodi an, chak jou pi plis, nou pèdi tout konfyans e tout valè sivik kòm sitwayen. E nou kwè ke se jodi an, youn nan moman ki enpòtan pou ke nou kapab fè rapèl de enpòtans sivis lan li genyen nan kontèks ke n ap viv jodi an. Avèk Madam Christine, nou pral wè nan premye tan kèk nosyon sou sivis lan. E nan yon dezyèm tan, nou pral wè sivis lan nan kontèks jodi an, a kisa nou fè fas, quels sont les enjeux, les obstacles ki kapab fè ke nou adopte des comportements en tant que sitwayen ki renmen peyi yo. E nan yon twazyèm tan, pou nou fini, n ap genyen yon ti espas pou ke nou kapab poze des questions e ke nou espere ke nou va an mezi pou nou kapab reponn nou. E nou, rapidman, n ap pase egzakteman mikwo an avèk Mèt Christine. Èske nou dakò l konsa? Nou dakò l konsa? N ap gen twa pati. Yon ti koze sou sivis, kèk ti rapèl, prensip, fondman. E dezyèmman, nou pral gade sivis lan jodi an nan kontèks nou ye nan peyi Dayiti aktyèlman k ap fè fas avèk yon kontèks ki ase spesifik, yon kriz miltidimansyonèl e le rôle du civisme dans tout ça. E twazyèmman, yon ti espas pou des questions et réponses, e konsa pou n mete yon tèm. Merci avec vous. Sous vos applaudissements, n ap akeyi Mèt Christine nan ti koze sa a. Imaj ke yo mete sou li, dè ke y ap pale de civisme, nou wè le drapeau. Donk, aprèmidi an, n ap genyen pou n pale sou civisme nan, kote n ap di ke li se yon valè fondamantal, ki kapab ede nou gen sa ki genyen koyezyon sosyal nan kominote nou yo. Pou n rive fè sa, nou gon ti chema ke nou etabli.